Jodi a la mezanmi yon moun ki moute sou chanèl sa mezanmi tande sa nou pral pale a mezanmi e pa bliye abòne pou nou ka toujou jwenn nouvo zen kap tonbe an Ayiti mezanmi kote nou konnen nan grese kote komisè Miskaden mete lapat sou chèf 3 zonbi a mezanmi nou deja konnen komisè Miskaden ap fè anpil fwape nan moman sa la kote nou konnen an Ayiti nan moman sa la kote yo di kisa Kenyan sa yo te vin fè an Ayiti lè gen operasyon kap mennen mezanmi se menm lapolis an Ayiti yo kap fè operasyon yo, yo di plis ankò men sa kap kraze an Ayiti mezanmi vye Kenyan sa yo vini an Ayiti mezanmi nèg sa yo pa vin fè anyen serye nou deja konnen yon nèg ki vin nan batay mezanmi ou pa menm konnen dirèk an Ayiti mezanmi tout sa kap fèt Kenya yo pa konn anyen kap fèt an Ayiti mezanmi kounya yo mande pou Kenya yo tounen nan peyi yo mezanmi kòb sa yo ap kòb sa yo yap peye avè Kenya yo mezanmi pou gran nèg yo ta ede malere avè yo an Ayiti mezanmi nou deja konnen bandi sa yo rete menm jan mezanmi e lè fini pèp la fè anpil pale ankò yo di kòb sa yo pou yo peye komisè Miskaden kòb sa ankò mezanmi lè sa komisè Miskaden pral fè anpil fwape bandi an Ayiti mezanmi nap gade mezanmi 600 solda Kenya an Ayiti mezanmi nou poko tande ki operasyon nèg sa yo mennen an Ayiti mezanmi kote nou wè bandi sa yo rete Igualit mezanmi nap wè tout kote pase yon sèl pawòl kap fè anpil pale an Ayiti mezanmi se komisè Miskaden nan moman sa la kote nou antre nan Guy Philippe Guy Philippe mande anpil anpil pawòl nan moman la kote yo di Guy Philippe di konsa fò yo ba li chèz sa ane sa poul ta rive fè pwezidan an Ayiti poul ta wè sil te ka sispann avè bandi sa yo k gen an Ayiti a mezanmi nou deja konnen Guy Philippe li menm.